Kòm e te vize tout sa k pou Leta nan kòmansman goumen an, e te objektif lan sa. E PPLS, wi m konnen ki nan 3 ak pou Leta. Aprè sa, ki dwa nou nèg pran pase nou rele polisye n fè touye yo? E sa ta prèt konsa? E kounye a e vant w ap voye ou menm? E sa k fè m ap di nou, e vant w ap voye. Ou menm ou pi vit ka konn kay yon minis pase m. Ou pi vit ka konn kay yon minis pase m paske nou toujou devan kay yo, nou pral frite, nou pral mande yo, nou sou tout gwoup ap voye flè pou yo. Pandan w ap pale a minis lan, minis lan pa al tonbe anba men nou. Oubyen minis lan pa al kite m jwenn li. Li pa al kite m jwenn pitit li, madanm li. Yo di nou e pa jwèt ki gen la, mwen m panse yo ranse. Ap vin di premye minis ki jwenn afeksyon. Lè pou yo jwenn, y ap jwenn. Lè pou yo jwenn, y ap jwenn. Apa nou menm nan geto a, depi nèg a zam ap pase pou y al yon kote, nou gentan rele lapolis vin fè sène yo. N ap peye frekansite nou yo. M wè gwo ekip ti militan dèyè manman panse yo ka kraze batay sa nèg a zam ap fè a la. M wè nou ka kraze goumen nèg a zam. Wè, n ap fè pye nou blanch ak Ariel, nou pa ka bay rezilta. Rezon ki fè nou pa ka bay rezilta, Ariel pa t pran nou oserye. Ok? Maten an la nou nan manifestasyon, n ap rele aba Ariel, aprè midi n al tcheke yon direktè jeneral, n al tcheke yon minis, n al mande l. Lè wè nou pi cho n ap radote nan radyo, André Michel, Majorie Michel, Rosemila Petit Frère, menm si yo pa zanmi nou, yo konn kiyès pou yo rele, pou yo ba yon pay monnen, pou ba nou, pou fè nou fèmen dyòl nou. Ok? Sa vle di, nou pa ka kraze mouvman sa. Jodi a wè nèg a zam k ap goumen la yo, nèg a zam k ap goumen la yo, tout nèg rezoud pwoblèm manje yo nèt. E mwen Babekyou k di sa. Pa gon nèg a zam la ki gen pwoblèm manje ankò. Sa vle di, pa gen moun ki ka rele yon nèg a zam la ou pèmèt ou, ou ta di yon nèg a zam, m ap fè w kado yon 5 milyon goud, m ap fè w kado yon 10 milyon goud. Bon, nou menm nou tèlman, sa yo rele militan, nou tèlman vin visye, nou tèlman pa respekte tèt nou la, Si e te nou menm ki t ap fè batay sa la, m ba nou garanti Ariel Henry te fèk kare la, paske yo t ap annik rele bòs nou, oubyen yo t ap chache konn ki moun ki gen kontwòl tèl gwoup, tèl baz, epi yo voye yo mwen, yo t ap voye yon 500 mil goud ba nou. M pa kwè yo konn voye yon milyon goud ba nou, m pa kwè yo t ap voye sa yo ba nou. Aprè lè fini yo t ap fè nou fèmen djòl nou, epi tout bagay t ap antre nan nòmal yo. Ou tande? Pa vin fè moun moral, pa vin fè moun moral. Pa vin fè moun moral. Dayè nou konn wè m pa konn pa vle pale, m konn ap fè diplomasi, m konn ap pase sou kote pou m ap di bagay yo. Ou wè m met grenn nan mouda m kounye a pou m pale avè nou. Sèke nou wè se yon lòt faz li ye nan batay la, nou wè m dedouble nèt. Chèf, m di w sa deja wi, m pa konnen w, oke chèf, oke dirijan, oke gran nèg milat, m pa konn ki non pou m ba w, oke nèg nwè, m pa konnen w, m pa konnen nou. M pa konnen nou. M viktim, m viktim de nou deja. Tande, depi 2018 wi nou fè m viktim, mwen menm. Depi 2018 n ap fè vyolans sou mwen. Jodi a mwen menm m ap fè vyolans tou. M pa konnen w men, sa m di a m kanpe dèyè l, m pa gen foli sou gwoup. Epi w sot di yon mo la men, bay lè w ap pale a timoun devan lakay ou. Bay w ap di m pa ka sòti tou an. Mwen sa w ap di sa kounye a m kite gwoup la m sòti menn. Bagay ki sou moun non menn. Bagay ki sou moun, mande moun ki konnen m. Mwen n ap pran pòz konnen m, n ap radote, lè vye jounalis fatra ap ranse nan emisyon, nou menm nou panse e vre. M se nèg ki konn fèmen kò m anndan kay, m pa janm pran lari menn. Tande, tout tan, tout babekyou, babekyou tande a. M se nèg ki ka fèmen kò m anndan kay mwen la, depi tout bagay nòmal nan peyi a. M fè 2 mwa, 3 mwa, ou pa janm tande m, menm telefòn m pa itilize. Alevwa pou m ta nan zanmi a moun wi menn. M pa sou moun menn. Sa m di a m kanpe dèyè l. M pa konn nan sou moun a moun. M rayi tande lè n ap pran pòz moralis konsa, m ap toujou di nou sa. N ap toujou gen pwoblèm sa avè m, di m awogan, di m tout bagay, di m pa modere. Nou ap vin pran pòz kòmsi nou pa nan vyolans. Konbyen fwa n fè vyolans sou pèp la? Apa m di w menm m ap tande Johnny Ferdinand la k ap pale, k ap di w lopital jeneral fèmen. Lopital jeneral te janm ouvè? Lopital jeneral te janm ouvè? Konbyen fwa lapolis antre anba Dèlma 6 lakay mwen, kraze, boule, met dife, n pa di e zòt bandi, sa t janm fè nou mal? E pa de moun polisye ap tiye mal nan move kondisyon, jenn gason polisye ap pran al fizye sou pretèks yo nan gang, yo nan bandi. Sa janm revòlte konsyans nou? Pou n di wòl lapolis la e pa sa l ye, deviz lapolis la e pwoteje ak sèvi l ye, wi gon ekip bandi vre, wi gen gang vre, wi gen nèg ka zam, men tout moun ki ret Lasalin, tout moun ki ret Site Solèy pa oblije bandi, tout moun ki sot anba Dèlma pa oblije gang. Sa n ap vin fè moun la? Jodi a lè vyolans la ap tounen sou nou la, mwen n ap vin pran pòz plenyen nou.